Medam, mesye, bonswa. Jodi a se yon plezi a chak fwa nou gen opòtinite, okazyon pou ke nou ansanm avè w, pou ke nou kapab prezante emisyon sa. Se yon plezi. E pa bliye non an se Frandy Pierre. E gen moun ki rele m Frandy Show paske platfòm nan se Frandy Show. Jodi a nou vini pou ke nou kapab pote pou ou yon pi bèl emisyon ke tout lòt emisyon. Zanmi Facebook, zanmi YouTube, se yon plezi pou m salye nou. Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gen chans pou gade videyo sa yo. Jodi an, mwen ansanm avèk yon atis, yon atis ki depase a la prezantasyon, paske mesye a se yon jèn, mesye a non sèlman se yon jèn, l ap fè bèl mizik, anpil moun ap tande mizik li, ap konsome mizik li, ebyen se tout bon jodi an, mwen kapab fè konesans avèk atis la. A toutalè, m pral prezante mesye sa. Mwen di sa deja, se youn nan bèl atis, yon gwo atis. Deja, mwen salye tout zanmi, tout sipòtè. Platfòm Frandy Show se yon espas kote nou reyini pou nou pale avèk kèlkeswa moun, kèlkeswa tandans, yon atis ki atis pent, yon moun k ap fè mizik, mesye rap yo, mwen salye nou tout mesye, nèg ki nan mizik konpa dirèk la, kèlkeswa moun k ap pase sou platfòm sa. Nan Frandy Show, nou fè pwomosyon pou de pwodui, ou menm ki gen boutik, ki gen ti magazen, ou menm tou ki ap vann bak sirèt, pa pwoblèm, nou la pou ke nou kapab pouse kèlkeswa biznis ke w gen. Jodi an se yon plezi pou ke nou kapab salye tout sponsò nou yo. Juda Lakay, gwo respè, nou salye Eden Pharma, e nou salye Chouba, pi gwo bak gen nan Twou di Nò. Sa se ansanm de moun k ap ede nou avanse. Jan ke m te anonse nou an, rete kone ak nou dekouvri atis la. M pral salye atis la, m pral mande atis la kòman l ye. M panse ke depi nan sa ke m di yo, ou ka gentan wè. Atis la, se yon plezi. E jodi an ou sou plato avèk nou, kòman w ye? Bon, ou konnen animatè pa m, tout bagay anfòm, nou toujou anfòm, n ap lite. N ap lite. Yeah, yeah. Bon, e la, e se yon espas kote nou divèti nou avèk atis yo. E nou bezwen konnen sa ou gen kòm pwodui pou fanatik yo, e kisa ou gen deja, kisa k sou dife a k ap bouyi. E men avan, nou gen yon ansanm de kesyon nou poze kèlkeswa atis ki vin la. Sa se kesyon de baz Frandy Show. E dabò, ou gen 2 minit pou prezante e pou di piblik la kiyès ou ye. Bon, avan tou, m se Juliette, tout moun konn gentan konn sa deja. Mwen, m se Juliette. M se yon ekriven, yon nèg k ap goumen anpil nan monn nan. So, m ap salye tout sipè branche ou dimwens fan Frandy Show an. Se yon gwo travay, se yon gwo travay, travay la pa piti. M ap di w kenbe la. Juliette, èske se non sa manman w papa w oubyen se ou menm ki envante non sa? An nou di se mwen menm ki vin ansanm avè l. Epi tou, rezon k fè m te vin ansanm avè l, se lefè ke bon lè m te vin sot Sendomeng, epi te gen yon bagay ke m te renmen manje anpil, li pa t lòt bagay, ki se yon vyann ki rele tchoulèt. Epi lè m vini isi an kounye a la, youn nan premye bagay ke m vin ap mande pa lòt bagay ki se vyann ki rele tchoulèt la. Kounye a nèg vin kòmanse ap fawouche m avè l, epi de la etan, epi nou tou kenbe non yon fwa. Dakò. Tchoulèt lè w leve maten ki premye bagay ke w fè? Bon, premye bagay ke m fè, m bwose. Selibatè oubyen se marye? Yonn nan yo. Yo ba yonn nan yo. Vodou ou relijye? Yonn nan yo. Ah non, depi w vin la, gen anpil fanatik ki bezwen konnen. Se son ougan w ap pale avè m oubyen se son pastè? Ok? Èske l ap antrene m? Tchoulèt, ki pla prefere w? Bon, pla prefere m nan, bon m sanse ka di, bon m pa fin raple m non. Animal prefere? Animal prefere, bon m sanse ka di chwal. Chwal. E spò prefere? E spò prefere se baskèt. Ki tip de fanm yon atis lan pou frekante? Bon, stil moun ke m renmen m plis frekante, bon nou di m frekante tout stil de moun, sof ke men moun ke m plis fwote ansanm avè l sitou moun lari yo sitou. E koulè prefere? Mawon. Lè w ap fè lanmou ki jemisman w gen? Waw! Men sa gen tout nèg ki renmen di waw lè y ap fè lanmou e gen moun ki di gen gason ki rele ki fi lè y ap fè lanmou, ou pa konsa? Bon, m rele wi, men pa fò, ou konnen fò mete cham nan bagay yo, ou konprann. Jounen jodi a, gen bagay k ap fè anpil aktyalite. E gen jèn ki di yo fè l avèk savon, gen ki di yo fè l avèk chanpou ki se mastibasyon, gen moun ki di lapwent. Ou pa konn fè bagay sa? Monchè, m pa gen manti m pa ka bay. M te tèlman pasyone a bagay sa. E nan yon jou m konn ap fè l nenpòt 3, 4, 5 fwa. 3, 4, 5 fwa. E se si lè mwen vin kite bagay sa, m pap ba w manti, m fè w non di pè, paske m pap ba w manti, m te vrèman obsede a bagay sa. Ok, èske ou konn bobo avèk fi ki te gen bouch alèji deja? Non, m kwè sa te rive m yon fwa. Èske lè sa, di nou kòman w te santi w kèk kòman sa t pase? Jan m pap ba w manti, m te vrèman santi m pa t nan po m, paske m se yon nèg ki renmen bobo, ou konprann? Ok. E kounye a nou pral rantre nan kesyon lajan. Èske ou se yon nèg ki renmen kòb? Bon, pa tèlman. Ou pa tèlman. M pa tèlman. Ou poko janm fè zak malonèt pou lajan? Non, ditou, paske gen limit. Ok, e jèn sa yo toujou gen yon konviksyon, yo di lajan se yon fèy papye enpòtan, men yo pa gen twòp enpòtans nan vi yo. Alèz. Nou salye tout nèg Tour du Nord ki kwè nan travay, e nou salye tout nèg depatman Nòdès an jeneral ki kwè nan sa. Tchoulèt, nou gen yon kesyon la ki yon ti jan nizib. Mwen pwoblèm. Trè nizib. Ya, mwen trè bon, mwen. Bon bagay ki rele pla konplè, ou fè sa deja? Non, sèl sa mwen poko fè. Ok, ou poko fè sa. Nou fè, yon lòt bagay ki pakin, mwen wè jan yo rele sa pakin. Ya, pakin la, mwen fè. Ou fè l anpil? Ya, m fè l anpil. Nan ki okazyon pou fè pakin? Bon, m plis fè l, bon, se nan moman, egzanp, lè m gen dwa ale nan yon plezi, egzanp, m kwaze yon moun nan mòl la, m pa ba w manti. La se yon moman cho ye, ou wè sa m ap di w la, pa gen, la kesyon de wo, pa wè nan konplekse, ou konprann sa m ap di w la. Toulè, jodi a ki laj ou gen? Bon, m genyen 30 an. Pandan 30 an, ki jou ki make w sou tè sa? Bon, m sanse ka di se 15 me. 15 me anivèsè w? Wi. Ki desepsyon ou jwenn pandan ane sa? Ki desepsyon, ki dat ki make w kòm yon desepsyon? Bon, pou ane sa, m pa jwenn, m poko jwenn desepsyon. Ou poko janm jwenn okenn desepsyon pandan, e pa ane sa, ki desepsyon ou resevwa deja? Bon, se te yon gran frè mwen ki te di m nou ta pral sòti, epi sa w tande m te byen e bèl prepare, m te menm ap fè djòlè ke m prale, ke m pral sòti, ou konprann sa m ap di w la. Epi pandan moman an rive, m pa di se si m monte, si m desann. Pou mwen sa te yon gwo desepsyon. Ak kapòt ou san kapòt? Ak kapòt. Ak kapòt. Pou ki rezon ak kapòt? Bon, jis pou n pwoteje sante nou, ou konprann. Ok, e jodi an, e nou rive nan yon faz enpòtan. La nou pral rantre nan vi prive w. Ki pi gwo manti w bay nan lavi w deja? Bon, e pa yon bagay ke m tèlman kite pran chay nan mwen non, paske m toujou yon moun ki toujou dirèk. Kisa k ka koz ou twonpe fi ki nan vi w la? Bon, sa k ka rann m twonpe yon fi ke mwen menm m avè l, se lè ke li neglije m. Lè li neglije w? Ya, lè li neglije m. Pa ba w afeksyon menm jan. Ya. Si toutfwa w ta gen pouvwa pou fèmen yonn nan bagay sa yo, ki sèvi pa li? Prizon, perisil, legliz. Bon, m kwè ke tout enpòtan. Ou ta vle tout ta fonksyone. Wi, tout ta fonksyone. Si toutfwa w ta gen pouvwa pou kapab mete lajan nan kès yonn nan enstitisyon sa yo, kès sa yo? Edikasyon, sante, agrikilti. Bon, m sanse wè tout enpòtan. Si w ta gen yon konsèy w ap bay premye minis peyi a ki se ta ki? Bon, se kenbe pawòl li epi konnen ke peyi Dayiti se moun k ap fonksyone ladan l menm jan avèk tout lòt kote. Se pa wè bagay yo senpleman bò kote pa l la ke tout bagay ap byen mache epi pèp la li menm li pa wè. Mèsi. La, nou sot swiv ansanm ansanm de kesyon. Kounye a la, nou pral pase nan dezyèm faz emisyon an, kote nou pral pale avèk atis la. Nou pral pale ansanm avèk jèn rapè a. Kèlkeswa moun ki rive sou platfòm sa, kesyon sa yo se son de kesyon n ap toujou poze. E lè nou poze yo, ou gen de chwa. Wi ou reponn, non. Men tou senpleman, mwen di ke Wendy Show, nou resevwa kèlkeswa moun, kèlkeswa tandans moun nan. Vodouyizan, moun ki legliz, pastè, anseyan, kèlkeswa moun nan. Men lè nou vin avèk mesye k ap pouse byen, ke se moun ki lè nou vin avèk nèg k ap netwaye soulye yo, nèg k ap chaje machin yo, tout moun sa yo gen plas yo nan sosyete a. Yon sosyete pa ka viv san yo. Pa gen moun k ap voye fatra, pa gen moun san moun ki p ap bale. Kèlkeswa moun gen yon plas yo nan sosyete a. Li tan pou ke nou ta eseye fè yon chouba, oubyen yon seza pou ke nou kapab vin bwè, oubyen chouba, vin bwè, vin enjoy nou la nan chouba, moun kou di nou konn sa trè trè byen. Chouba ki dwe nan ri Sen Pol e ang Bouriyè la. Nou gen CCFP, Sèvis Kominikasyon Enfòmasyon Pwofesyonèl, vin aprann yon metye k ap ede nou demen, kapab pèmèt ou kapab travay avèk tèt ou. Nou gen Eden Pharma, kèlkeswa medikaman w achte nan Eden Pharma, kèlkeswa maladi ou te ka gen ou tou geri, ki twouve yo la nan ang lakwa ewodik e Toujou Nò, paske medikaman sa yo, yo deja fè yon benediksyon de la part de Dieu. Nou salye tout moun k ap gade, k ap pataje, espesyalman Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Se yon plezi pou ke nou kapab salye nou. Le moman rive pou ke nou kapab pale avèk atis la. Yon atis pa yon jwèt, sitou lè w avèk yon bèl atis tankou mesye sa, nou mande pou ke nou kapab pran leson. Jolette, ki kote yon moun ka al tande tout travay ou fè deja? Bon, aktyèlman la, nou yon pakèt èv aktyèlman la sou YouTube, men nan yon ti tan la, aprè nou fin livre albòm nan, gen yon pakèt sit k ap wè e ke n ap gen mizik yo sou yo, ou konprann? Jolette, kisa ki pouse w nan mizik? Bon, youn nan bagay ki pouse m nan mizik, premyèman, jis pou m kanalize jenès la. Epi non sèlman sa tou, absans manman m se youn nan bagay ki pouse m anpil. Epi tou m vle motive jèn yo ke lavi pa janm yon bagay ki fasil, menm atravè yon tèks mizikalman. Paske gen anpil moun ki gen dwa wè ok, Frandy Show ke jounen jodi a l ap kondwi yon machin bagay, men pou yo menm, nan yon sans, ou pa sibi kenn anyen nan vi w. Men se lè ke ou menm ou vin ap pale kote w sòti, se sa k pral rann yo menm yo plis motive. Ou konprann sa m ap di w la, men se l'une des raisons ki fè ke mwen menm m chwazi m ap fè yon album pou m fè moun konnen m epi non sèlman sa tou, pou m degaje de bagay ki pozitif jis pou jèn yo ka plis pran men yo. Èske w ka di nou konbyen tan ou gen depi w ap fè mizik? Bon, m sanse ka di m se depi an 2007. 2007. Yeah, mwen te tande depi m ap fè. Men èske w gen yon mizik de tout mizik ou fè ki make w? Bon, mizik ke m fè ki make m anpil, se yon mizik k ap sou albòm nan ki titre God Bless Me, ansanm avèk yon mizik ke m rele Manman ankò, epi m gen youn ankò ki rele Ede m Priye. Èske ou menm mizik la se yon pasyon li ye? Bon, m sanse ka di wi, se yon pasyon li ye pou mwen. Èske se ou menm sèl, paske w ap fè de albòm, e se ou menm sèl ki ap travay, non sèlman ou menm se yon pwodiktè ou di ou gen lòt moun k ap osi fè albòm nan? Bon, m sanse ka di se efò pèsonèl. Efò. Men an tèm de kesyon sponsò, kòman sa ye? Non, an nou di sponsò, nou poko avanse vè sponsò paske gen yon grenn bagay ki di w, lè se inisyatè yon mouvman oubyen yon pwojè ke w genyen, sèdi la, egzanp, gen se de moun ki konn tande ke mwen menm m pral fè yon afè de 30 grenn mizik, sèdi la gen anpil moun ki gen pwoblèm ansanm avèk sa. Ou konprann sa m ap di w la? Kounye a la mwen menm, lefè ke mwen menm m pa vle pou moun demotive m an rezon rèv, an rezon de travay ke mwen menm m anvi fè a, sèdi la se avèk pwòp fon m ke mwen menm m demare. Sèdi la 75 pousan se fon m. Aprè m fin travay albòm nan kounye a la mwen menm m pral chache sponsò yo. Alò gen anpil djaz ki mete albòm deyò ki gen 12 mizik, ki gen 11, e dèfwa ou mèt mete yo pa an konbyen, ou mete yon premyè pati ki gen 6, yon dezyèm konn gen 6, epi yon gen 6. Ou menm ou pral mete 12 mòso sou yon disk pou ke ou kapab, kisa sa vle di pou ou? Bon, sa vle di yon pakèt bagay pou mwen. Wi, ede nou kèk bagay pou sa. Bon, mwen menm, w ap pale de pa rapò a kantite a? Wi, kantite a, 30. Bon, mwen menm sa k fè m ale nan nivo sa, se pa pou lòt bagay, paske m p ap ba w manti, m ka fè 3, 4, 5 an ankò m pa fè albòm. Ò, non sèlman sa tou m pa pral kouri lage tout grenn mizik yo. Ok, ou gon filozofi. Ya, m gon filozofi, epi non sèlman sa tou, atravè 30 grenn mizik lan, se youn nan bagay k ap trè sinifikatif ankò tou pou vi m. Sa vle di l ap tou make egzistans mwen an swa nan mouvman an. Ou konprann sa m ap di w lan? Depi lè m ap fay tou sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Yon pwojè konsa, konbyen tan li ka pran? Bon, yon pwojè konsa, sa depan, paske ou konnen nou pa gen yon fon ki stab pou sa. Epi non sèlman sa tou, e non sèlman mizik nou fè biznis tou, ou konprann? Pafwa lè nou pa nan mizik nou nan biznis. E si jounen jodi a la n ap fè gwo travay sa se gras a biznis, ou konprann? Ok, w ap pale e yon albòm la pral sòti ki gen 30 mizik. Di nou nan ki dimansyon, èske ou kòmanse oubyen ou pral kòmanse? Bon, an nou di m gentan kòmanse, m gentan kòmanse. Si m pa twonpe m, fò m sou yon afè de 10 a 15 grenn mizik deja. Bon, si m pa t gentan pèdi yon afè de 10 a 11 pwojè, m t ap gentan fin ak sa deja. Konbyen mwa ou ka di nou ou genyen depi ou kòmanse? Bon, m sanse ka di m gen yon afè de 9 mwa depi m start. Depi w start ou gen 9 mwa. Men ou pa gen kenn moun nan fanmi w, alantou de ou ki ta renmen e fè mizik ki ba w pwoblèm nan kesyon atis la? Bon, si m di w ke m pa jwenn li, m fè peche, paske m gen yon gran frè m, bon, apre Bondye, m sanse ka se misye ki bòs mwen, misye gen pwoblèm anpil. Rezon se paske misye wè m renmen mouvman an konsa, bagay, m ap mete kòb deyò, enèji, tou sa, li wè m poko ka antre. Men m kwè ke yon jou misye gen pou fyè de mwen. Ok, ou menm rèv ou, menm si w ap depanse de moman sa w ap rantre kòb. Wi, paske lavi menm, se pou pa janm enplante sa k rele la negativite nan ou menm. Avèk yon albòm de 30 mizik ou pral mete deyò, kisa w ap atenn apre w fin mete albòm nan deyò de 30 mizik? Bon, anpil bagay, anpil bagay. Pataje kèk avèk nou. Bon, premyèman, mwen menm kòman m wè bagay lan, sitou, 30 grenn mizik lan, e atravè 30 grenn mizik lan, m pral, m gen pou m fè videyo, 2 videyo, pou m vann lokalite an, pou m fè yon pakèt lòt bagay ankò, ou konprann sa m ap di w lan. Paske m vle pou jèn nan lokalite ke mwen menm m ap viv lan, pou yo pa wè bagay yo senpleman se nèg deyò an swa ki ka fè. Avèk albòm sa, èske w panse ou pral itilize, èske sa pa koz yon chit pou ou, sa vle di kanpe fè mizik? Paske lè w depanse yon nonb de kòb, ou wè swa ke w pa ka rantre, èske sa pa koz yon chit pou ou nan kesyon mizik? Non ditou, paske m gentan gon amou. Gen amou, gon pasyon. Ya, epi non sèlman sa tou, m konnen bagay yo pa janm osi fasil ke sa. Il y a qu'est-ce qu'on appelle patience, ou konprann sa m ap di w la? Ok, ok. Alò, 2007, 2022, sa ban nou nenpòt 13 an depi ke w nan kesyon mizik. Èske w pa gen yon pakou aktivite pou patisipe ladan l? Prezante nou sa. Bon, an nou di, m kwè ke sa te konn fèt o preyalab. Men lè m vin kontwole nan lokalite an sitou ke m ap viv lan, pafwa nèg la envite w nan yon pwogram. Ou k fè, ou k fè nèg la fè kòb. Epi gade w gade w wè se yon lòt atis ke li menm li vin fè jwe sou menm se w lan, sa vin yon ti jan demotive m. Kounye a la mwen menm m vin wè nan moman an la kounye a la mwen menm pou m pouse tèt mwen a leksteryè. Se a lokalite a kòm etan done ke m te gentan fè yon travay deja ladan, nan moman la pa paske m fèmen je m sou lokalite a non, men akoz de albòm nan, m plis sanse wè pouse pwodui yo a leksteryè epi pou moun lokalite an wè valè yo. Apa de mizik ki pasyon w, ki lòt bagay ki pasyon w? Bon, sa m te ka di ki pasyon m, gen sa k rele biznis epi bagay manyèl, se youn nan bagay ke m renmen anpil tou. Ou pale anpil de kesyon biznis, men m poko janm konnen, ou poko janm pataje avèk nou ki biznis ou fè. Bon, an nou di m pa gen sa m pa vann. M vann bagay elektwonik, telefòn, rad, sandal, tout jan de bagay sa yo. Ok, antanke yon jèn atis ki ap fè biznis osi, èske fanatik ou yo pa konn repwoche w? Bon, m jwenn sa souvan, m jwenn sa souvan, e sesi se youn nan bagay ki ban m plis motivasyon. Ok, e lè yo repwoche w de kisa ou pale? Non, egzanp, paske m pap ba w manti, gen anpil nan yo ki te konnen ke mwen menm, m te anonse albòm nan. Ò, gen anpil enkonvenyan ki prezante, m pa janm ka eksplike moun, paske gen bagay ki sanse rete pèsonèl, kote ke moto te manke frape moun, mwen se de bagay. Yo menm yon sèl bagay yo wè, paske w konnen yo menm se konsomatè yo ye, mwen menm se pwodiktè a. Èza yo menm, y ap toujou pran, y ap toujou wè bagay yo ke yon ti jan lang, yon ti souda, pèsonèl. Men se lè ke ou menm, ou rantre ansanm avèk yo nan manman koze a, se la a y ap al konprann. Ki trajedi ki gen nan mouvman an? Fè mizik pa yon bagay ki fasil. Non ditou. Sa mande anpil tan, anpil pasyans. Èske ou ka bay fanatik yo, èske se fen dane 2022 oubyen debi ane 2023 gen chans pou ke yo kapab siwote mizik yo? Bon, an nou di, y ap gen pou yo viv kèk grenn mizik konsa nan albòm nan. Sof ke albòm nan, sa k fè mwen menm m poko ka anonse l, se paske ou konnen travay yo anpil. Fè, mete vwa sou yon enstrimantal, se yonn, men kesyon miksaj la se de. Ou konprann sa m ap di w la? Epi non sèlman sa tou, nou pa vle presipite avèk travay la ditou pa. Alò m kwè w gen de mizik la ki an, de mizik ki an rotasyon, ki se Jounalye e M ap mete jou. Ya, m se Jounalye avèk yon mizik ki titre Viv vi sa isiba. Ok, m kwè wap gen chans ou kapab ale sou chanèl YouTube Fondy Show, wap gen chans pou tande mizik sa. An ak kiyès la ki pale de kesyon fi a? M ap mete jou oubyen? Ya, m ap mete jou. Se nan mizik gen anpil medam ki di yo pa renmen mizik sa, kòman ou pa mete jou avèk yon fi. E di m non, ki kòman fi, kòm ou pale m de manman w, e manman w se yon lanmou, e di m ki pozisyon fi ye nan lavi w? Bon, m p ap ba w manti, m sanse ka di fi an premyè pozisyon nan vi m. Lè w pale de premyè pozisyon, madanm, fanmi, di nou sa w pa. E se fi ke w frekante oubyen se tout fi an jeneral ke w bay enpòtans la? Non, paske menm an rezon de manman m, m oblije ba yon gran enpòtans nan vi m. Lè w ap fè lanmou avèk mennaj ou konn fè ti bèf sou li? Pafwa. Pafwa? Èske li konn sekrete nan bouch ou? Bon, sa te rive m yon fwa. Ok, ki gou sigaret nan te gen? Ki gou? Monchè, li gen yon ti gou sale. Yo di depi fi ejakile, li toujou gen plizyè gou, gen ki di sale, gen ki di kòm li gen yon ti gou. E non sèlman li pa sale non, sa vle di l atride. Ok, dous e sale. Sa vle di, e atis la di wi, li renmen fè l pou madanm li, men yo pa konn fè l pou nenpòt fi. Non, paske fò moun nan ijyèn dabò, èske w konprann? Fò moun nan ijyèn. Ok, e sa se te ansanm de enfòmasyon ke atis la li menm li pataje ansanm avèk nou. E rete senpleman pou atis la di nou dat e ane albòm nan ap sòti, albòm nan ap gen 30 mizik sou li, e kote ou pral gen chans pou kapab jwenn kèlkeswa tandans ou ye a, w ap gen mizik evanjelik ap jwenn, vodouyizan ap jwenn, e moun ki nan sosyal kèlkeswa, paske atis la se yon atis ki trè sosyal. E Tchoulèt nou rive nan fen kote nou prale e nou vle E pou kapab non sèlman pataje enfòmasyon kote moun yo kapab jwenn si w ta bezwen atis la, nimewo telefòn, epi si w ta gen kèk moun w ap big up ou ka fè sa, e paske nou rive nan fen, paske nou pral rantre e fòk nou ale. Yeah. E bon, m ap big up, m ap big up Pena la, e kòm gwo kameramann mwen. Epi Juda Lakay k ap fè yon gwo travay, yon ankò tou, ki se Frandy Show. M solisite w anpil pou travay lan. Kay di la, nimewo telefòn mwen ki se 36 19 97 98, sa di la depi yon moun ou bezwen m, ou kapab rele m sou nimewo sa. Mèsi tout moun, e se te Frandy Show nou te prezante ansanm avèk Tchoulèt, se youn nan gwo atis e ki gen Afrik di Nò, kote Tchoulèt li menm genyen yon albòm ki pral sòti trè byento, deja nou tout fanatik atis la rete konekte. Chodyè a sou dife a la lap bouyi. E lè desann lap desann pou bon. E nou di mèsi a Juda Lakay, mèsi a Gidel, mèsi a tout lòt moun ki te avèk nou la. E mèsi a Chouba, mèsi Eden Pharma, mèsi a CCFP, e mèsi a tout moun an jeneral. E yon emisyon konsa, se pou mèkredi si Dye vle nap vin avèk yon lòt atis. E kote nou kapab pale. Mèsi tout moun.